Nouvelle ça tombe, tant couillon bombe. Et Jean là est là, question qu'a posé, est-ce que M. Néo a prêté pour longtemps Bagaïla arrête pour M. Néo. il est obligé d'écrire lettre à famille pour expliquer ça va a passé dans la prison, tellement l'autre prisonnier haïtien n'a pas eu affection. Je l'expliquer, il là. Barbecue sorti encore. Et fois ça, discours changé. Bagayon yon l'autre niveau. Gentil proverbe créole la dit La guey cocobé. À partir de lundi cap là, Si ou pa genye bezwen, pas besoin, pas sorti. Parce que jouet la fini. Sac pral passé dans la au prince. Eh bien, Antoine Nagomier, Pocowell. wel. République dominicaine frappe encore. Et m pas caché dis nous. Mpa kont sa binade l senti, me l anvi pale oui. Sin mpase ti bebo bouch li, la pale ansam avek dosye bandi sa. Paske li deklare, bandi yo kap fe aktualite nan peyi da iti, li kont met yo. Sa l vle di pala. Sambliye, yer, Republik Dominiken debake nan peyi da iti ak yon gwo avyon. Fwa sa se pa manje nou Me telman gen vaksen pou korona An dedan avyon sa Ma pose tet mwen kesyon Eske ou pa gon misyon pou nou Paske Ces derniers temps, nous voyons t'es de l'amour tête chargée qui ne cas, à comprendre. Semblait hier, yeah, juge qui chargé pour instruire dossier assassinat président Jovenel Moïse là, juge Gary Aurélie, t'as une chance tant de sécurité présidentielle là, Jean laguerre civil, qui ça qui te dit, qui ça que à qui ça nous capable d'espérer, bralbot tout détail, t'as comme ça. Waw, peyi Japon fè yon bel jes ak peyi da iti E jes sa li fè ansam ak peyi da iti ya Se pou ti bagaye kap dire 5 an Men ki kap ap dire 10, 20, jusqu'a 30 an Sa depan de fason yo jere materyel yo Mpral ba ou tout detay talè kon sa Sambliye, yon wikend, rete yon wikend Depi se samdi maten, gon lot chan pou fè bagaye la Ha! Yon lot ni, von freze se Ebyen eh mwen evite ou gale ti ches bau Chita konfotableman Fou kon zami, e fò pa ou rentre la kayo Mbral bau, tout tri pota isa yo Nan bon ti mamit Bonjour, bonsoit tout moun Koumanouye. Ankoyon lot fwa mabdou mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. E mersi paskou pataje videyo sa fèn plezi. Anpil anpil. Ankoyon lot fwa sou fèn ktobè sou chanel la. Pa ezite aktive kloche notifikasyon pola, pou la. Pou pa rate oken videyo. Se zami pa ou foukou. Mèdam matmoazèl zè mèsyè. Jankyo nte anonse ou ebyen. Eh Zafè mèsenè ou pa fin trou bon an de den prizon benit pas douce pour monsieur yo même mais se n'a fin tourné écrivain nan écrit lettre voye bay famiyo tellement bagay triste. et façon yo expliquer franchement a gen la pire dans torturé pas ce l'autre pays hmm. et connaît monsieur son équipe gros gros soldats donc côté ça ici a fait là pour y plein Monsye si yo son ekip moun ki pren gwo entrenman ki fe, me, hey, devon Haiti, ge lè blan pa ge rezistan sa, du tout, e bie menan matmoazèl zè monsye, negyo pa an pe an ba, bagay la red nan meyo. Bien ke, mba jom panse, negyo ta plenye nan nivou sa, paske nou rive kayon prezident, nou fon ni ak katouche, nou bali douz bal, e se pati bal piti, se pat moun ki te fe ou mal, Moun pas patouye maman ou ni papa ou, li pat empêche ou vivre et puis pour craser nos états pareils. Franchement, nous mêmes avec toute l'autre haïtien qui t'es comploté pour yé là, Bon, c'est nous pas de garçon qui a couler dans venir nous. Pas grand-un qui t'a fait nous mal. Donc, soit équipe criminelle dans le dernier niveau nous yait. Journée aujourd'hui, on pété courir, il a dit c'est persécution, persécution qui ça. Bon, nous fin prendre nous. Nous prenons tant nous pour nous sacrifier au président comme ça. Et puis est qu'on y a nous pe prison. Et puis qu'on y a appelé. Ouais. Magajibote. C'est quoi l'histoire frère et Non, ça est important pour nous connaître entrer dans la pénitencier pour ne pas prendre un baptême de feu. Eh bien, prisonnier au bail, monsieur, ont affection tête chargée en bas, yo prend un petit acide de temps en temps, yo fait un petit qui pour tout. tourne, Ne gyon jwen manje yon sel fwa pa jwo, yon a pleye. Dok nan mouman la, yon a pman de pou peyi yon wapran desisyon pou gen yon tribunal internasyonal paske Jean Bagayla yon, la Haiti, kafé, e la la jistis peyi da iti pap kafe e yap nan koze ya. Ou kwa se ze de la republik. <laughs> An tou ka, monsi yon koman se pleye paske Bagayla pa fasil pou yon nan mouman. Lot informasyon ki trez eportan. Barbecue sorti encore. Et fois ça, livre et nouvelle, par tout le monde pour le dire, à partir de lundi, si vous ne et pas avoir un temps de pas sorti. Bon, barbecue pour expliquer ce qui s'est passé. Lundi, parce que, ou dit, ou a fait révolution. Ou m'a pour Ariel Ali. Bon, est s'il qu'il va démissionner, qui s'en so à fait même? Bon, monsieur, monsieur, premier ministre Ariel Ali. Tande la rezon, mta di, mèm jan prezident Afganistan sen la, di kouye ki te peyi a mèm javèk prezident Afganistan. Bon, se 20 an, mèm se sa yo fè a batay fwè. Tali mwen yo, se pati mèk a epiti, non? Don, tali mwen yo kon long karye, wibab. Son di kon sa, ki la jenef, eske nap kapap fè sa nap di avre? Ou re kwen a riel pral tande ou? Ak sa wap diyo la, eh? esplikem nou, paske Ariel mwela, le wap gade l kap fe diskou, li tak ou moun ki kouri an ba ben ben kon an bon. E se ou moun ki pa di nou mouri, ni l pa di nou pou simitiyan rete vide. An pale nou fre, esplikem kon mou pral fe revolisyon sa. Nous souhaitons que le Premier ministre ait de la raison, qui était pouvoir démissionner le plus vite que possible. Nous pas terminal valet. Nous pas de nous pas nous pas la douane, nous ne pas le Parlement. Ça veut dire nous pas de révolution Nous pas nous pas Oui, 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 pas nous pas Si vous ne pas ça veut dire que tout ça devant, va passer à l'infinitif. Expliquez-nous qui décidé si faire même. Qui est mode de révolution faire? Nakman de chak vena isi, sil kouple. Paske nou pap koume kouk moun pi sot nan menm klas sosyal anven nou. Nou pap koume kouk klas moun anven nou. Menm jantoun pa ge problem an boujwa. Paske pa ge peyi ka devlope san boujwa. Men nakman de pepa isi an. A pati de lèzi kap vina nanjou kap vini yo. Evite sot si sot. San tap chèche anou jwen ni. Ale tonton, chante bouyo. San tap chèche anou jwen ni. Oye. San tap chèche anou jwen ni. Sot kouk jwen pi. Sot kouk jwen pi. Bayou banane. Bayou banane. Bayou banane. Juste avant de nous entrer dans l'autre détail, Mesdames, mademoiselles et Messieurs, mes faits insolites nous pour aujourd'hui. Eh bien, à mon grand étonnement, est-ce qu'on connaît est un parti politique qui les le pénis? Hey! Bon, comment on peut le définir pénis? Y a un parti politique qui relève Pénis. Nous capables de garder là et et parti politique ça comment on définit? L... Nous même sont, mes amis, son miracle. Oui, jésus Christ. Quand on dit pour mon nouveau parti politique le Pénis, ah je, maga <laughs> yo frère Eh bien, Pénis nan qui v'lait dit parti pour l'émergence nationale et l'intégration sociale. S'il vous plaît paix, please peace. il yon pou Kamewoun. Yon ba nan, an se gade figi yon. Yo. <laughs> yon ba eton e nan lot semen ou te de, de kon parti politik ki rele lanbe yon, yo, nou fwese semen. Ha! Yon yon pa epos, yon ba eton pou en, nou a son mirak, son fenomen yon. Yon fon parti politik kon yon rele penis. Lote informasyon ki trez impotant, dosye la gel sivil, ebyen eh nou sonje la gel sivil, te fe deklarasyon sa, mse an sitwari Amerike, prejou sa pa fet pou mwen, vwen nan pe impitom, pap karete la, lap soufri, li pa kapre chalofre ze se, li pa kapre sant penitosye, he? Ou pa ket prizonye ek pa menmbe, kounye ou pral, e, pral menmbe tel menm kote ansan matyo. Sa pa fe sens, parce se, li son prizonye ki spesyal, ki tre tre spesyal. Ebyen yer, juj ki gen pou instui dosye si asasina prezident, tege chansan pa se misye audisyon. Mpral fe otan de ki deklarasyon avokali te fe. Mpral fe otan de ki deklarasyon avokali te fe. Très désagréable, parce que pari ah, courant, chalè. Ha, sa ou di kon sa? Jean-Jean Mouri, oui, ou gen lè bliye sa? Bon, mètre, ki sa k te di nan audisyon sa mèm? Ki sa k di pou la gel? Je vous dis, jean la gel civile, victime d'un complot. Ha bon, koman complot? Mba ka komprenne sa ka pase kon sa? Je m'absuive là, quelle est qui t'a tué tête Cette C'est qui t'a assassiné la tête, c'est sœurs. Oh, c'est jovenel qui t'a assassiné Parce que mes sénéos disent, c'est pas eux. Ils me sont rapport par là, comme c'est même eux même tout. Fait qu'on est, c'est la gueule qui t'est passée si a bouché toute sécurité, yon, qui t'est responsable. Je sois ça pour ne pas tirer sous mes sénéos. Comment comprendre bagaille ça mettre Parce que, Moun ki touye jovenel yo, yo te di son kou deta. Nou tout etan deli. Bon, sa met la bremet mwen la kon sa moun di papa. Moun ki touye jovenel yo te di se kou deta. Bon, jiska breza mpoko te de la jistis di me ki yes non. Bon, ki listou a sa? Me freshman, mpoko kompren, eske yo apagoun nou freze se? Yo, yo touye, yo touye, yo touye. Me se kask ki yow a? Se kwa l'histoire? Mwen yo, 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 yo. yo Mètre, esplike nou sak pase mèm. E sa mbezoun konè mwen mèm. Le yo fini, yo di yo prezident mwen mizwa. Le yo fini, yo vlal nan tre nan pale, jè la gèl se vil bloke yo. Dèk mè sa mbezoun peyi la. A ah bon, apali papa. <laughs> sa vle di, se la gèl ki tal bloke moun yo, ki tal pral nan pale a? Sè li k fè ou pa rive? Ou oh, mon dieu, ala ti nek pa gen chans? Ha <laughs> ah, ha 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 ha! Ha! Fransè sè! Ala ti nek pa gen chans, papa? Ou oh, la gè la? Apre, ki sa k di metri? Esplike nou nou fè pa. Douan ebe nan sivilite ou stè nou fè apel. Nou ple de apel la deja. E nan tan desijon apel la ke nou espere kap Eroze. La <laughs> danan la vre, apel la ap eroze. Mous ap le di, tout bagay pral le sou kontrol. Tout bagay pral beye pase pou la gel. Li espere apel la eroze freze se. Bo, ki is to a sa, mi zan? Apel la ap eroze, apre sa, ki sa kap geyen kom etre re? Donk ma di, mous ap tene la, pase premier komparisyon pou kon fini, Paswè ke mwen tel rekwizisyon ke de do euh, ap mwen kapap fè, mwen tel rekwizisyon ke de do ap mwen kapap fè, donk ma di nap tounen la, e nou espere ke kondisyon ap favorab pou nou fini avèk euh, audisyon kliyam nan ki se komadan jan la gen sivè. Mwen kozya ou papa? Mwen siye kek piyes identite yo tap fè pou li? Kisa ou komprende de juj sa kap estiwi dosi ya? Paske nou sonje ki vale tolek te gen sou dosi juj sa. Kisa ou komprende an takè yon gro avoka? Bo, yon mwen de moun nan nan, prè nan, mwen sin ma yel, sin repitit ki pouve soni, epi yo pose keke kresyon ki gen apwa avèk l'espes an deba. Son kresyon, son juj. Son juj, oui son juj, la yon problem. Son juj, oui son juj. Bo, kisa ou te vin fè la mèm? Ki ou al ou te vin jouè mèt la? Esplike nou! son juge. Donc le juge l'a fait travailler et vous ne m'en faites pas. Donc, bref, donc, mon monde dit, bon, juge c'est si, juge c'est là, juge cas, juge pas cas. Ça, c'est une autre question qui ne me concerne pas. Attention Pour le salut A eh, vos ordres, commandant Aïe, aïe, aïe <laughs> Oui, d'un prix pas parfait, bouche, mettre la langue, nous. Les n'a n'ont pas qu'à prendre chaleur. Faut que toutes conditions, yo, réunies. fok seans lan fèk nou kondisyon favorab, oui mè zanmi. Bon, mè trè wè, ki sa ki te di mèm nan audisyon, jounen jodia, ban niti detay. Donk, nou mèm nou la, pou nou fè tout sa ke la lwa mandè e egzijè, nou la tou pou nou, fe, pou nou blanchit kli an nou de fos akizasyon sa yo ke ou mète sou don la. Pi devon ap, pe kompran pou ki. Pi devon ap, ouè, jési nan glo alè. Pren kouj fè mwen, fè kè ou kontan. Paske anjou nan kompran pou ki. Aleluya, pi devan na, pe kompran pou ki. Pi devan na, oue, jesi nan gloa li. Pren kouraj fwem, oue, feke ou kontan. Paske oujou, nan kompran pou ki. Mwen bon, zami as kontan de kouzi. C'est vos accusations que vous si mettez sous domicile, oui. Bon, si vous comprenez, bien, l'avocat Dimitri oui? est di là-même, ça le prend, il dit. Il a même dit que Dimitri n'est pas à Haïti, c'est à que c'est avez dit que le président bah, est là prend un viol pour l'autre dans le pays d'Haïti. Ça n'est pas étonnant, non? En tout cas, <sighs> frère c'est bien aimé. Nous sommes avec des actes désormais nous, ça dit dans l'audition. Mais comment est-ce nous comprendre? Il expliqué comment un nègre fait jugement dans le pays d'Haïti. nou koman neg fè jujman apè. Koman jujman apè yi da iti fè? Bon mè kislike mè. Avokat gen moun nan amè, nou akize. Depi, depi nan aswa, le rele jujila, apala jujila. Ou do de baye yo tout an kontak. Yo tout gen nime yo lot, yo yon ka rele lot le ouvle. I rele jujila yi di, a, deme se dosi akize mnen ou fwe. Jou ap fè sa pou mwen. Koman wap jere sa? Kouni a la, a, e, jujila di en bè. Pour me garantir ça va faire, ou à e, mettre, accusé à souligner, qu'on a fait une conférence, nous trois n'a parlé pour me garder l'assurance qu'ils ont fait. Qu'on a l'avocat, ça le fait, les accusés, les client, pour le mettre, le souligner, tout, qu'on a là, il y a trois à venir souligner. Attendez bien, oui. Accusé à et puis ensemble avec juge, là. y a trois à converser. On <laughs> a la poche à finir assurer le désaqué qu'elle le passé. Il a l'argent de façon là, je fait de cage. Regardez-nous payer, monsieur. Et puis, s'entendent so à ce que par le passer, il dit pas que problème. Non, ma vais policier les policiers, mais ils vont chercher accuser dans la prison pour venir ensemble avec les pour être capables garantir. Ils vont voir les policiers, ils vont aller chercher. Bon. Si maintenant, Lapton nous appelle, il se so fait, c'est nous mêlons. <laughs> Son pays qui est tellement spécial. imaginez pour que vous un avocat, mettons-le avec un avez comme quelqu'un qui est en prison, et bien ça, au fait, vous passe, il prend ça qui est prison, avec toutes les notes pour Pour arriver devant Baclan, il retire les notes-là, il fait qu'il entre en prison, il prend comme pour barrer, ça, sont une sorte de kidnapping, lié, frères et Donc, pas grand-chose qui est possible. Souvenez-vous, yo ka prenez un ordre pénitentiaire, vous faites la de ordre bokli. pour prendre l'argent. Vous, les victimes, vous, ou frères et sœurs, vous, les victimes, on dit à ce travailler ça. Donc, pas grand-chose qui est possible. Pas grand-chose qui est possible. Donc, vous, les ou et sœurs, te vous devez conférencieux yo, yo t'a parlé Bon, si possible un petit call vidéo kaba pour yo une yo cassement même yo a John Joel Joseph t'a sementé donc li pas étonnant là OKbe okay, John Joel Joseph le, la justice pose question. La, di, non. Te, wal, te leve, melan, le question avocat là dit non kontote w'a te lever men lan là c'est dit t'a dit pas dans bagaille là kon nou pas kon avocat pas bon, bon. franchement mon pas comme ça nous décide fons sans mak pays ça va c'est nèg yo trop blof fait nèg yo trop intelligent pour Madame, mademoiselles et messieurs, l'autre information qui est très importante, Président Louis Abinadel, par contre, ça ne passe pas si compayant ces derniers temps, mais semble, si ne passe pas si bébou bouche-là, l'app capable par les bannes, pour tellement le causer, l'app fliter, temps en temps. Président déclaré, moi connais qui est ce qu'app dirigez gang yo en Haïti, et si pas mal est, si yo tagé intention traverser fontières, Mbakache hmm, di nou solda mwen yo ap mette nan bol yo Sa vle di la Yo kap remese yo sa kiye yo vin remase yo Iti bandi yo Paske yo pap kite yo travese fontia Don si ya binadel ka fon deklarasyon Kon sa pou ljou Gang yo ki nan peyi da iti Likon met yo hmm, Sa vle di baga la komplike oui? Likon met gang yo Il n'est pas étonnant l'elfine québécois Et puis ils font déclaration Ils disent Un tel gros fonctionnaire Un tel gros politicien Un tel Il dit Viens prendre ton noua, Viens prendre ton e Donc fois ça Escapé de persécution politique Frères et sœurs En tout cas Pas faire bouche Lui Abinadel long. Qui est que c'est que Nous y'a pour nous Qui est que des autres Nous pour nous Mais ça sont des respecteurs Frères et sœurs Pour l'autre président Qui a déclaré Au gang Dans le pays d'Haïti A l'encontre Adieu comme dans le pays d'Haïti, tout ça qui est possible, nous faisons possible. Donc, franchement, je ne comprends pas qui s'en décide de faire payer. Donc, ce ne pas étonnant, l'autre semaine, nous avons dit, les États-Unis font une déclaration tête chargée tout. Parce que, dans ce moment-là, non seulement nous avons paquet de pays qui a banné, nous baissé en même temps, tout y a vaccine. Nous ne comprends pas ça. Parce que nous connais l'esprit, nous résumer à manger. Donc, hier, mesdames, mademoiselles et messieurs, République dominicaine, pour l'autre, dans le pays d'Haïti, qui ont un avion, large ça. Ma kon se nou wè laje ya. Koman m kapè pou m fè laje sa. <laughs> e bie, rive yon rive nan peyi da iti, yo debake vaksè mè ta tè. On dire, yo pot vaksè pou tout 11 milyon abitant. Men franchman, moun jè yon banon lòv freze, se ma pose tèt mwen kèsyon, eske yo pa gon plan pou m. On trebleman de tè pase, ed, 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 Et puis, il y a là, où est-ce vaccin tu vaccines, parce que c'est nous malades, il faut prendre soin. Il faut prendre soin de santé, nou, fré, se nous, frères et sœurs. Nous, chargés, copain qui pour prendre soin de santé, nous. Ce n'est pas blague, non Parce que tellement de vaccins m'a dit, qui ça, on va le vaccin, ça? Et nous, comme ministère de santé, ça a mouru depuis trois jours d'avance. <laughs> non, depuis trois jours d'avance, ça a mouru, lui-même. Parce que, Franchement, mon équipe médicale m'a débarqué dans mon pays, où tant des responsables santé PEP, m'demme qui santé PEP qui responsable en bas Ou ca saisi ou pour yoter prendre vaccin, yo même yo pas prendre en Haïti, ou qui te pays, y'a le prendre, y'a le prendre même blanc même vaccin blanc y'a, ou pas fait vaccin en confiance. Ça qu'on arrive dans pays yow. Donc, est-ce que on va pas passer vaccin ça dans laboratoire pour qu'on est-ce que ou pas expiré, est-ce que c'est pas de l'eau sel yo d'ailleurs, dedans parce que oui ou prend aide, mais aide doit prendre Fok okay, ke ou kapab pase ou nan laboratoa pou koni eske ou normal, eske se pa glosel yo fè yo. Men pa ba ou sit nou gonde fò pou nou djou vyen bay pa genzo. E nan dosye vyen bay pa genzo sa ki fè nrive nan nivou sa. Paske son pep ou geye ou pa ka chwazi pren nepot bagay pou ap fure nan ven ni. Si son bagay ki prale nan san moun nan, li importan me zami pou nou analize l pou nou e eske l bon. Ouina pren ed me fon konen san ap meten nan bouch nou, san ap fure nan kon nou tou pou pita papitris. Sa trez importan. Menan matmazel se monsye jenke mte anonsen nou, ebyen, peyi Japon fayon belges ansam avek peyi da iti. E nou konen nan mouman la vre, nou bezwen manje. Men, yon nan bagay ki prale den nou pou ke le katastrof nan tire li yo rivey. pou ke se pa lot peyi ka ple de deba ki rsem avèk pil manje, li important pou ke nou plante la tètou pou nge asè de manje la kay nou. Ambasade, ambasade, ambasade Japon, nan peyi da Haiti ki se mizou nou, patisipe nan yon seremoni yè vendredi ya, ebyen, kote li remet bay Ministè Agrikil ti peyi da Haiti ya, anvi ou an 23 trakte, e trakte sa yo pral kontribye, pou kontre kare ansam avèk ensekiritè alimentè nan peyi ya, sitou apre passage trembleman de ter la. Jan ap gade ti trakte yo la, nou kap ap gade kom an dirijan a isi yo kampe. Nè, si wè. An ap gade, mèsyè, komè kom pral vant sa. <laughs> an tou ka, nou, nou tanè komè yo bay? Nou tanè komè yo bay? Vin de trakte. Ase moun konè nou gade fòs sa paye tonan pou nou vanyo pou nou vè ti menaje nou kado. Ou ka se zi si men nou wè ou nan la ri porto prins. Donc sa yo, m'espere yo pa boule, parce que se nou jade yo pralave, porto prins pa yon kote pou plant yon kou. Alle yon de yo ave yo, remet paysan, fe formation pou yo, montre yo, pou yo utilize, koman pou yo utilise, koman pou yo arrivé servir ensamakli, pou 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 kapab dire yo plus. E se ti pa gay me zanmi letate ka ashe depat 500 bay lage tout kote nan tout 10 depatman peyi ya. Men, e se sel bay politik yo jere. En tou ka, nou espere ke yo arrive kontrole bay yo e yo feyo, jan o ta suppose fel, pou ke peyi ya kapab woleve apre sa ki sot pase ya la. Nou espere yo fe sa yo ge pou yo fe. Nou pa vanyo e ni nou pa fe kade yo tou. Nou bay peyizan pou ke li ka travay paske nou menm E nou pa kon genbe yo nou a yon dravay late. Se pato prens nou rete... pou nou fè dosye politik. Bon, fwè se se mwen ebi, an ton de mè sè sa, nek sa pa fouti pa nek pote brez, pa nek pote brez kon defo, pa vi nou ki pou souvi ou. An ton de pa se sa kap tradu pou yon blan. Mwen akompaye de de, de, de personalite nou genye kapten ki ap guide de goup e Samayten, pe sa ki se e, Bordejoz, ah. le fwè Joz, e George, e eh ben li la li vlade se nou kelke mò, e kelke mò tout süt, e answit nap kontine avèk Dr. Maxon, ki la ke vi amò ansam avèk nou. Mwen ap la di de mò, My name is George Coplush, one of the captains at Samaritan Spurs. We're very happy to be here today to help out the people of Haiti. We're very sorry for your loss here, and we come in the name of Jesus to help help bring the Lord word of the Lord and and to help support the crisis that's going on. We've got about uh, 30,000, 30 tons of uh, humanitarian aid supplies today, mostly being tents, shelter tarp, and other miscellaneous items on the airplane. And we're, we're very happy to be here to help you. Yeah, donc moi c'est eh, Captain George. Moi ente vin akompaye delegasyon sa ki eh, soti os Etats-Unis pou nou kapap vin ede popilasyon Haitien nan ki nan soufwansa. Et nou anvi ou an servi plou de 30.000 moun. Et deja nou nan baye servis. Et nou kweke nan kontine servio. Et nan fè travay ke bon diye mande pou nou fè. Donc bon diye beni nou ke bon diye akompaye pep Haitien. Sorry, what, what do you want me to answer? Yes, yes, so don, I just uh, tradwist uh, that uh, you come uh, to say. I'm yes. sorry? Yeah, I just tradwist, interpret when you come to say. Oh. Ok. Yes. Oh, thank you. Okay. Hey, moun ki palan kleron, outande? En tout ka, sa pi red ke goudou goudou. Non, neg la me chapa, sa fa, e, mw, w kon sakbella, se lal nan zoreb lan, pou li se tradwim, se tradwim ak kleron, men mw al pa ka prononse bebo. Eske el te kompren sa blan te di la, frey? Adje, nou gen problem ou me? Nou pap ki tanye pa se fon fon kou kanmem, ou kompren? Eme eh, se sakri ve la. Yon wikend, rete yon wikend. Depi wikend nan deba ke ebi, ke koze ou pral kon ebi? Men nou yon pral chanje nou kon sa. Frey, se se bien ebi, te debyen. Pafwa, ou kon ne fok ki te fia metel? Hein? La ge bagay lan la anmel pou l'metel. Sa pral ede ou dekouvri. s'ils sont habitués, ou bien tout, s'ils sont débutants. T'as l'attendez les monter sous bagaille, vous coupe, vous coupe, vous coupe, et puis, les casser, le nom. Donc, des fois, faut, font la gueule pour, ouais, n'a qu'un niveau, moun, n'ayez ça très important. A toujours suivre. gens qui est habitué, apprend le flap, la fourrée, le tchoup, entre entrer, sans le pas faire fly, sans l'apprendre. Parce c'est le direction, bien. Debi tan, ap pran, lap eseye, lap pedi wout, lap fe monte, lap fe desan, apre pli zye fwa, lap re si rentre. Ou pat kon sa nou ma ozo. Ha ha! Ouay! Depi de zye a ouvri, ou met bay vag fre, pa kanyen ki serye wap jere. Tout bagay ap mal pase, koneksyon wap pa fete, men leba e la douz pou fom nan. <laughs> Mem kote ou mette la, rapidmen wap wè, de zye a feme. pou jis kaskè li leve pou la lakali wap wè leve lèl pralbe yè nan dè china wap wè zye a fèmè toujou frepam lè samba kache djou ou sot fon lè son tèt chaje lwa biye deson ah, pralot oh, lwa te biye manifestè nan tèt fòm sa lè fòm nan satisfe gon fason padan ou chita sou kaban nan epi li mèm lap abye epi li gade ou li di Kade lèl, vin met ki lò tsou mwen nou ti mechon. Kade sal sot fem, fem hmm, yon kouman diyo ziz. <laughs> yon kouman diyo ziz zi yon apre pati sa. Sa vle di papa, oubeye fè devro ou pati kon sa nou, mkonde ma ozo ye. Donk, mpa kache di ou, lò wap gade, gomba gaye pou konen tou. Lò wap gade tete la fam nan, mpa kache di ou, sa ou setan kou jume. Depi wap bayi sa lòv, ebi fò wap bayi lòt lal tou. A genjouet nan sa. Si wap sou se youn, ebyen, fwa de, ded wap tou ap roule lot la. Se pa blag, wap kon san, wap m kon ne ma wazo yo, pa enta pou bagay sa yo, e sak fe fwa m nap kitou. Gouni fwa krive! Gouti ba y krele la kret, sa telman dous. Li vin sensib lo touchil, li fel mal. E mi depo, ba y la rive nan nivou sa, seke frem ou sot fon travay ki ekstraordine. Pase, depo al vin rive nan nivou kon sa, li vin fe mal. <coughs> e pi, goun jan lo apou li le, lete te, te freze sa, e pi mette ti gou yade. <coughs> Ni cheti bo wakou. Se, se de vwa sa pou fe samdi matyen la, fo biye deman rejounen ya. De fwa pa kon wè lè samti matè, mèdam yo gonjè ou lè vè, yo britan se, nan, bon. ah, non, ou pa fè devò, frè, e ba y ma ozo sel mè wap jèri nan kany la wè. Oui. Nan, mal pita ou pap jwen niti bouyon, ou pa ka jwen niti bouyon, mèm sou bay la jen, bouyon an pap gou, paske lè wap fò manjè frè zè se, konè bie. Lè si non? e, si wap fè manjè ya, si kè kè wap pa kontan, manjè ya pap gou nan. E ou ka se si wè, gè manjè wap fè kè wap telman kontan, Tout monde épice qu'on qu'on mette dans la Ouais, ou pas de jambou ça on mette seulement au pied pour avoir et pour manger à goût, c'est coupé douette. Ça veut dire qu'on content qu'il qui marchait à manger. Fret pas, ou besoin bouillon bien goût et bien faire des voix matin là. C'est pas blague non, pendant fin dans des rubrique ça là, reler dit on surprise pour lui. Pas celle surprise ça. Donc Fom nan reme le ou plake, dis do we tou, en, de bo de ya pou chanje ba. Ayayayay, franjese pa! Ha <laughs> ha! Wap apan bab te de? Ha ha ha! Fom nan reme, lo kin be, de bo de ya pou, dis do we tou, sik sik chak bo, pa de la mete bagay nan bagay. Ou la, ou kampe, ou ta kou moun ki vin priye. Se kim be bay la, ke be chay bay ou nan men ou fre. Biye pe zel, paske sa bay plus sensasyon. Sa e de fom nan vi, sa e de l fel dous. Gon chan pou fe bagala son jemdou ma ozot wap. Gogom. <laughs> Neg mon fe pon sou. Tel moun ebesil. Ge pos depi ou bay yo? Wap we, fom nan pase men tou debodeye ou, epi lap chofe ou, epi lap kembe ou. Apre ti bayi bon konsa. Hm. Fwese seboum zon bagayi. Yo pa mande ti bef tade, epi yo pa bayi ti bef. Gon fason wap gade yon abouboun. Aaaaaa! Ah! Sa se ekstrawodine. Gon jen wap gade l bagaladou, souse mwa, deguste mwa, ravaje mwa. Ha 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 ha! Pafwaf! quand sort ça veut c'est ça pour faire la matin là pour passer journée en pendant la saute dans douche la bailler et puis une série de petits serviette qui met là la avec l'autre petit et là tout et puis sort dit chéri viens me retirer pour et puis on retire la avec la langue Nan retire avec la langue et puis rapidement ouais des yeux fermés dit quand tomber sous de longtemps devant baise sa femme baise force garçon pas gain même côté gros taux on t'appeler pile fait dès pour river partie ça et bien se couche lié. Ou pa ka ret kampan kon soye. Se kouche liye. Depou yon ven nan pati sa. Ou pa ka pa feb freze se. Donk. E pi rapidman wap wè desye feme. E pi geti bay. Al si se slow. Kap pase. Bon ti vibrasyon. Se pati bagay. Pi ti. Tou ap rent sa. Depi wè zon yon firete pou lba ou de ou byon. Toazyem bagay. Ou el prese. Jis desan nan ba. Ak bouche. E pi sotan diya. Li getan la ge kol sou kaban nan. Depou e fom nan prese. Se sa pou fe. Ou pat kon sa nan base moun konye wosi ma woso Gade nou fre Kes gout pistache griye Pi etre ben nan yon kep skle re kri Sotan de ya Ou gen pou voye bagay Jouk li jouk Si span fey re sa Si span fey re lo ma woso E ou kon pati ki pi bel nan istwa Fem nan reme La ou gonti la tromp la te Dawa manje E pi apre saldo Oh cheri Apo la gen bagay la mba konye Je vraiment Pour le après, la ne sais pas En tout cas, frères et sœurs, so. mais aujourd'hui, pas hésiter à l'appliquer. Depuis ce week-end, nous connaissons ce plaisir. Merci parce que t'a suivi avec attention et merci pour fidélité et la patience. Je vais aller à quitter. maison pour vais pas manger parce que c'est lui-même celles qui est protéger de protéger la vie et la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. On croiser dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine.